E pa zo konn bouyi, se pa t manman w pa t ap konn gou bouch ou. Vin montre w kisa w ka fè ak blan poul sa. Ou rale l, ou pase men w sou li, ou koupe l an de, ok? Ou fè yon ti djake l, epi ou mete de grenn ze. Ou wè fèy sa timoun, li pa pèsi, men l sanble avè l, men sa rele koryant. Li gon gou vrèman spesyal. Gade m koupe l byen koupe, byen piti, m lage l ladan l, m lage sitwon, m lage sèl, m brase l byen brase, epi m lage poul la ladan l timoun pou 15 minit. Kite l la, mete farin. Ou wè sa, sa se pankok timoun. Si w vle, ou ka fè l a chiko oubyen kònflèks. Gade nou rale l, nou pase l nan farin, nou repase l ankò ladan l, epi nou pral pase l nan pankok la. Ok, men ni timoun, epi nou pral mete l fri. Ayayay timoun. Li bon. Nou rale yon plato, nou mete papye sik epi mete l ladan l. Nou koupe yon tomat, byen koupe, epi nou pral met, nou mete cheese, epi nou mete tomat la sou li. Nou mete l anba fou timoun. Ay hoo timoun, oh Jezi, oh timoun, m pa konn ki.